Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou chanèl pa w la, Twis Promo. Si w nouvo sou platfòm sa, pa kite l san w pa abòne, kòmante, like epi pataje videyo nou yo. Nan videyo jodi a, m vin pale ou de Kodak Black, de Rick Ross, de Young Thug. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Kodak Black pa sispann fè pale de li. Sa gen kèk jou depi Kodak sòti albòm li ki titre Back for Everything. Rapè a deklare ke on gason pa oblije benyen chak jou. Animatè yo te vrèman etone. Atis la al pi lwen pou l di se fanm ki gen obligasyon pou benyen chak jou. Ann gade on ti pati nan entèvyou a. But I wouldn't know how to, like, I don't know, 'cause men, y'all shit don't be smelling good all the time either. But to be honest, I don't know how to, I'll just be like, mm-mm. And back out. I just, yeah, nah. And back out. Do it like that, yeah. Funny as hell. That's all I probably do. We corrupt, yo. Niggas like, we corrupt, you hear me? Like, we ain't even, like, really gotta hop in the spray every day, for real. What, like the shower? Mm-hmm. You don't have to hop in the shower? Yeah, we ain't really gotta hop in the spray every day for real like that. But y'all balls be sweating. And we be too hot. We still be straight. Yeah, but y'all gotta hop in that bitch every day. Soon after we, what you call, all comes in before. Yeah. I can't agree. I gotta shower two times a day at least. I gotta be in there two times a day. You bigger. Yeah, you a big boy, so it's like, yeah, like. Apre Rick Ross te fin kenbe on bèf nan lakou lakay li, li te anonse ke li vle gen plis bèt. Pou sa, fòk li kreye plis espas. E li te deside koupe 10 pyebwa nan lakou a. E moun ki t ap fè sa a te takse rapè a 1000 dola pou l koupe chak pyebwa, sa vle di 10 000 dola pou 10 pyebwa. Atis la di yo takse l twòp kòb. Nan ide pou fè plis ekonomi, atis la deside koupe pyebwa yo pou kont li. Ann al gade ansanm kòman sa te ye. Must have forgot who the fuck I am. I'm hands-on. I cut down my own motherfucking trees. You can't charge the boss $1,000 a tree to cut it down. I cut down my own motherfucking trees. I gotta make room for my animals. I'm the biggest boss. Y'all ready to go cut these trees down? Thank you. Zye tout moun fikse sou sa k ap pase nan peyi Ikrèn, kote sa gen kèk jou depi Larisi deklare yo lagè. Nan moman la, anpil sitwayen ap tante kite peyi a pou ale nan peyi Polòy. Gen videyo k ap sikile sou nèt la kote sòlda ikrenyen yo pa vle moun nwa yo moute tren yo pou kite peyi a. Rapè ameriken Young Thug ap swiv sitiyasyon sa de prè. Li te fon pòs sou story Instagram li pou l di, si frè rapè mwen yo la, mwen prè pou m ede Afriken ki Ikrèn yo kite Ikrèn. Menm si m santi yo p ap kite nou pase, kontakte m vit, mwen prè. Mèsi paske w rete jis nan fen videyo a. Abòne si w potko fè sa, kite yon kòmantè, like videyo a, pataje l epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.